Salut tout moun. Nou salye w grandyozman dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se avèk anpil souri sou lèv nou ke Madam Domon pral remèsye chak manm sipòtè, kolaboratè ki t ap travay darachpye ansanm avè l, ki t ap sipòte l nan travay sa malgre difikilte, bagay yo pa t fasil, anpil difikilte, men gras swa randi a Dye, travay la rive posib. Madam Domon. Salut tout moun, kòman nou ye? M swete tout bagay ok pou nou. Nou ka wè sa nan vizaj mwen, pou mwen tout bagay ok, paske nou fin batay kounya, nou fin travay. Bon, travay la fèk kòmanse. Nou fin travay, travay nou te dwe fè pou nou remèt la, nou fin fè l. Kounya nou granmoun, nou travay jan nou vle kounya. E n ap retounen pou nou kapab remèsye nou. E apre yon ti tan, n ap vini. Wi zanmi m yo, tankou nou te di l, nou t ap retounen pou madam nan vin remèsye tout fanatik li yo. Bon, nou pa vle di fanatik, nou souvan di sipòtè nou yo, kolaboratè nou yo. Avè w madam Domon, mezanmi madam nan pa ka sispann, pa ka kenbe ri. Li k ap fè m ri wi. Wi, e nou tounen pou nou remèsye tout moun nèt ki te ede nou nan nenpòt fason an, ki te ba nou tan yo. E nou gen de moun espesyal, nou pa ka pa site yo, se Samouz, answit Frisnè. Ki toujou ap ede l woule playlist. Wi, Samouz ki te ba nou tan ni, li menm madanm ni. E malgre l pa t gen tan, fatig, men l te toujou la pou nou, l fè tout sa l te kapab pou nou. E l te ede nou anpil pou nou te kapab rive la. Nou di anpil mèsi avèk ou menm Samouz. E kontinye ede, ou pap regrèt sa paske a chak fwa ou ede yon sè, yon frè, Dye pran plezi nan sa. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye avèk ou, a tout fanmi w. Ke Bondye kontinye pran swen w. Mèsi anpil, fanmi an renmen w anpil. Mèsi frè pa m Frisner egalman, m remèsye nou anpil. Anpil love pou Samouz, monchè, son brother, monchè m pa konn kòman, san ipokrizi frè pa m. Nou renmen w anpil, e n ap priye pou ou. Bondye ap toujou kontinye fè wout avè w pou toujou kenbe w avèk menm espri sa. E paske w gon espri, ou gon lanmou fratènèl k ap jayi nan ou, monchè, anpil love frè pa m. E nou salye madanm ou tou. E ke de moun a son koup Bondye mete, waw, nou renmen sa, anpil felisitasyon. E sa n ap mande nou, zanmi nou yo, sipòtè nou yo, toujou, nou pa bezwen anyen ankò, se toujou pataje ti videyo nou yo, paske nou gen anpil konsèy, anpil leson moral. Se toujou, souvan gen kèk moun ki toujou nan yon moman difisil, ki toujou bezwen yon grenn mo ki pou rekonfòte l. Lè w pataje videyo nou yo, petèt moun sa nan moman sa, li ka jwenn yon grenn mo. Petèt li te gen dwa a 90 pousan yon kote li ta prale, petèt pou l te fè tèt li mal oubyen li te dekouraje, men l tande yon grenn pawòl, rapid vit, li retounen, se kòmsi se te yon batri ki te dichaj, epi ou konekte l, epi li rechaje ankò avèk grenn pawòl sa. Se konsèy nou pou ou, madanm. E moun nou pa site yo, nou pa pou fè jalouzi, nou di tout moun mèsi an jeneral, tout moun nèt, tout moun. E mèsi anpil pou Oh, e Timay, Johnsley, Johnsley, nou pa bliye w non. Mèsi anpil pou sipò nou, mèsi anpil, nou renmen nou anpil. E m t ap tann jou a timoun, m t ap tann li anpil, avèk pasyans, e li rive. Soufri anpil. Ay, ay, li rive. E nou menm ki nan wout la, m swete nou pa dekouraje, se vre li pa fasil. Men m swete nou pa dekouraje, e kontinye batay. n ap rive kanmenm. Depi nou kwè, n ap rive. Paske Madam Domon gen anpil bagay pou nou. Anpil, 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 anpil bagay. Se kòmsi chanèl la se chanèl li, se li ki monte, se li ki di bonjou, se li ki, anfen. Ok, fanmi m yo, mèsi anpil. Nou pa konn kòman nou ka remèsye w, sèlman Bondye ki ka remèsye w nan lanmou ni, l ap pwoteje nou, l ap toujou ba nou de bon espri, espri de pataj, espri de kolaborasyon. Ebyen, nou renmen w anpil, nou prale, w ap rejwenn nou nan yon lòt videyo. Pa tèlman lontan kounye a. N ap prè souvan kounye a paske fòk nou pote bagay pou nou. Nou wè timoun, chanèl mwen pou mwen, m ap pale, m poko fini. Mesye a di tchaw. Mwen male, mwen menm male. Dakò, m te kontan pase ti tan avèk nou e n ap rewè ankò. Rete sou pwoteksyon Bondye. Bizou, m renmen nou anpil. Tchaw. Tchaw.